Her alarm goes off and she gets up. Hello, hello, hello tout moun. Bonswa, bonjou pou moun ki fenk fò voye je gade paj mwen. E li rele Manman Matis, nou gen plizyè bagay sou li. E nou vle, apati de demand nou jwenn kay zanmi nan gwoup ke nou patisipe, sou anvi nou jwenn Ayisyen kon etranje, Ayisyen paran yo fè yo isi, ki pa aprann, ki pat aprann pale kreyòl, paran yo pat montre yo oubyen pat gen, yo pat santi enterè a, men ki vin chanje lide. Donk, nou prale kòmanse fè kou kreyòl sou paj Manman Matis la. Donk, nou pral kòmanse avèk alfabèt la. Men anvan, kite m di nou ke lang kreyòl la, se yon lang menm jan avèk tout lang. Se pa yon lang nou pale men ki pa gen okenn règ, men li gen règ menm jan. Se pa yon dyalèk jan gen moun ki te abitye di sa. Se pa yon dyalèk, men se yon lang aparantyè, piske li gen règ, li gen alfabèt, menm jan avèk nenpòt lèg, nenpòt lòt lang, e li gen difikilte tou. Konsa tou li fasil si w respekte règ yo. Donk, nou pral pran yon orè pou nou fè piblikasyon lang kreyòl yo. E nou menm nan kòmantè yo, nan avi nou gen pou nou bay anba paj la, n a di kisa ki pi enterese nou, kisa nou bezwen konnen plis pa rapò a lang kreyòl la. Men nou menm nou pral kòmanse, e kòm nou poko jwenn sijesyon pou n di ke kreyòl la se yon, n ap fè yon ti istorik, si n ka rele l konsa, se yon lang menm jan ak tout lang, e li soti de yon melanj fransè e lang endyen ki te deja sou teritwa yo, epi esklav yo ki te soti ann Afrik, yo te vin fransè, anglè, espanyòl te vin lage sou tè peyi Dayiti. Donk, se tout moun sa yo ki te la, epi defòmasyon lang kreyòl la melanje avèk mo afriken, melanje avèk kèk mo endyen tou ki vini ban nou lang kreyòl ayisyen. Donk, men nou ka fè diferans lan pou moun ki fè yon ti vizit, ki konn abitye vin Ayiti oubyen ki fè rankont avèk yon moun ki sot nan sid oubyen yon moun ki sot nan nò, y ap wè gen gwo diferans nan fason moun nan nò avèk moun nan sid pale kreyòl la. Moun nan sid, w ap wè yo pale yon kreyòl ki gen plis kòmsi defòmasyon lang fransèz la, alòske moun nan nò, w ap wè rasin kreyòl pa yo a gen plis mo panyòl. Donk, nou ka konprann sa byen, si nou fè istwa, n ap wè ke nou menm nan sid, nou te plis gen fransè ki te okipe nou, kontrèman avèk pati nò la ki te gen panyòl ki te okipe yo. Donk, se rezon sa k fè kreyòl la yon ti jan diferan, men sa pa vle di ke chak zòn sa yo gen fason yo ekri kreyòl yo. Se menm kreyòl la, piske yo prepare yon liv pou sa, gen vokabilè. Donk, kreyòl la, avan sa, avan 2000, tout moun te konn ekri, moun ekri kreyòl avèk anpil neglijans, yo ekri sa yo vle, men apati de 2000 avèk Akademi Lang Kreyòl ke mèt, pwofesè DeGraff, ki se yon pwofesè nan Harvard, e ki nan Massachusetts, e fè, yo fè anpil travay. Se apati de la ke yo vini avèk yon alfabèt ofisyèl de lang kreyòl la. Donk, avan nou te toujou gen, se menm kantite alfabèt la, donk ki te 32 lèt, li pa vin mwens, men yo gen fason, kòmsi, ofisyèl pou ekri lang nan. Se pa kounye a moun deside w ap ekri l jan w vle depi moun konprann ou. Non, li gen fason ekri l, gen gramè, gen règ, e gen tout bagay menm jan avèk nenpòt lòt lang. E li ap pi fasil pou yon moun ki pale fransè, konprann kreyòl ayisyen an epi ekri l tou ke yon lòt moun paske jan m te di l nan kòmansman videyo a, majorite lang kreyòl la soti nan lang fransèz la. N ap jwenn anpil mo ki soti nan lang afriken yo, afrikèn yo tou, nan dyalèk afriken yo. E n ap jwenn kèk tou ki soti nan lang endyen yo te konn pale nan peyi a. Donk, se konsa, nou ka pran egzanp. Kwi, kwi se yon mo endyen. E konsa tou w ap jwenn kasav, e m kwè e kasav se mo endyen tou. Epi ou ka jwenn moumou, ou ka jwenn tonmtonm ki soti nan dyalèk afriken yo. Konsa tou n ap jwenn yon bann kilti, fason danse pa egzanp nan Grandans kote m soti, w ap jwenn gen plinge, m kwè se sèl Gonayiv ki gen plinge tou. Yo di m ke sa soti nan Dahomey. Donk se fason de, yon sòt de dans li ye, men se batay, menm lè se pa bagay vyolan, men kòmsi pou moun yo mezire fòs yo. Donk nou pa pral fè, nou te di n ap fè yon ti istorik, men n pa t vle rive lwen konsa, pou n ap pale de yon lòt bagay ki pa lang. Donk, nou prale, kounye a la, prezante nou alfabèt kreyòl la, kreyòl ayisyen. Donk alfabèt kreyòl ayisyen an, li gen 32 lèt. Li gen 32 lèt, li gen 8 vwayèl, li gen nan 8 vwayèl sa yo, li gen youn ki espesyal, n ap jwenn 4 vwayèl nazal, sa vle di vwayèl ki pase nan nen. 4 vwayèl nan nen sa yo, se an, en, on, oun. An ekri AN, en ekri EN, on ekri ON, oun se OUN. Nou gen 15 konsòn tou ki oral. Sa vle di konsòn ki pase nan bouch. Nou gen 3 konsòn ki pase nan nen. Nou gen 2 semi vwayèl, semi konsòn, sa vle di yo ka itilize yo devan fraz la. Konsa tou yo ka itilize l nan mitan fraz la. Nan pi devan nou prale nan manman koze a, men se pa nan videyo sa. M bezwen wè enpak videyo a, si gen lòt moun, si gen moun ki enterese, si gen moun ki gade, ki pataje, pou n ka kontinye avèk kou kreyòl la. Donk, m konnen l ap enterese kèk moun, menm lè se etranje, paske m wè anpil moun anvi pale kreyòl. M pa konnen ki, si se yon efè de mòd oubyen se kòmsi kilti nou ki enterese yo, men se vrèman, sa fè plezi pou nou wè sa. Donk, nou, vwayèl bouch yo, vwayèl bouch yo se A, E, È, I, O, Ò. M ap repete, vwayèl ki pase nan bouch yo, se 6 yo ye. Donk, se A, E, È, I, O, Ò. Vwayèl nen an se 4, jan m te di a, sa yo pase nan nen. Se an, en, on, oun. Donk nou prale di nou 32 vwayèl yo, kiyès yo ye. Se a, an, ba, sa, jan m pral di l la, se selon Akademi lang kreyòl la. Men avan, yo te konn di A, an, B, Ch, D, E, È, En, F, G, H, I, J, K, L, M, N, ang, O, on, Ò, On, Ou, Oun, P, R, S, T, U, V, W, Y, Z. Sa se konsa yo te konn di l avan. Avan Akademi Lang Kreyòl la vini avèk yon alfabèt ofisyèl. Donk se pa gen twòp diferans. Sèlman se jan yo pwononse l la. Olye de jan m sot di l talè a, Akademi Lang Kreyòl la, ki dirije pa pwofesè DeGraff, e donk li menm li, yo deside pwononse lang, pwononse alfabèt la konsa pito. Se a, an, ba, cha, da, e, è, en, fa, ga, ha, i, ja, ka, la, ma, na, ang, o, ò, on, ou, oun, pa, ra, sa, ta, wi, va, wa, ya, za. Donk, m ap reprann pou nou. Se menm kantite lèt yo. Donk, 32. Sèlman pwononsyasyon an ki diferan. Apati de 2000 avèk Akademi Lang Kreyòl la. Se a, an, ba, cha, da, e, è, en, fa, ga, ha, i, ja, ka, la, ma, na, ang, o, ò, on, ou, oun, pa, ra, sa, ta, wi, va, wa, ya, za. Donk, menm lè yo gen a dèyè yo, men lè yo ap ekri, pa gen diferans ke jan n te konn ekri yo anvan. Donk, n ap pran, nou pral fè, nou pral pran plizyè egzanp. Chak alfabèt sa yo, nou pral eseye plase yo nan yon mo pou wè kòman yo y ap pati. N ap remake alfabèt la pa gen C. C a, lè n bezwen ekri C, se K ki ranplase l. Pa gen Q. E Q a, se KW ki ranplase l. Lè n bezwen son Q a. Pa gen X. X, se KS ki ranplase l. N ap remake tou, lang kreyòl la, nan mitan fraz, pa gen ke. Kòmsi m wè gen anpil moun fè erè sa lè y ap ekri kreyòl. Swa yo fèmen kòmsi yo vle pale franse, kòmsi yo fèmen bouch yo. Lang kreyòl la pa gen fèmen bouch. Answit, li pa gen, lang kreyòl la pa gen fèmen bouch, ni li pa gen ke. Tankou yo di, tèl, se tèl bagay, wi, ke li fè. Non, pa gen ke nan ba, se tèl bagay li fè. Konprann? Donk, pa gen ke nan mitan kreyòl la. Donk, m panse se plis yon defòmasyon moun ki, m t ap di ki edike yo, ki fè sa, ki fè nou vle kòmsi fè diferans ant moun ki al lekòl avèk yon moun ki pa t al lekòl. Donk, se sa k fè w ap jwenn moun ki pale kreyòl yo pi byen, se moun ki pa konn li yo. Paske yo menm, yo pa konnen okenn defòmasyon, yo pa t pran lòt fòmasyon fransèz ki pou pèmèt yo defòme lang kreyòl la. Donk, se konsa, nou prale eseye ekri kèk mo apati de alfabèt sa ke m sot pran pou nou an, m sot di pou nou an. Donk, si m ap pran A, m ka di aba. Aba se A, B, A. Epi mete nan tèt nou ke sa n tande nan kreyòl la, lè n ap ekri l, sa n tande a, se li nou ekri. M kwè ki pa diferan de panyòl, m kwè. Se sa w tande a, se li w ekri. An, ki se dezyèm alfabèt la, nou ka pran, nou ka eseye, n ap ekri anba avè l. Anba, e pou yon moun k ap, ki, e m pral eseye fè yon soutit, donk tradiksyon an fransè, epi, bon, e m pa tèlman fò nan bagay yo, men m pral eseye fè sa, e mete soutit an fransè ladan, paske m konnen ka gen fransè ki gade videyo a, e ameriken tou. Donk, jan m di nou an, se nou apati de kòmantè m resevwa, nou ekri anba pou n di n kiyès k ap, kisa n bezwen plis, e pou nou, ki pou ede nou amelyore oubyen ede nou pale lang kreyòl la. Donk, ba, nou ka ekri ban avè l. Cha, nou ka ekri chabon. Da, nou ka ekri dan. E, nou ka ekri enmi. È, nou ka ekri kè avè l. En, nou ka ekri chen avè l, fa, nou ka ekri fanm avè l, ga, nou ka ekri gan avè l, e ha, tankou yon moun ap eseye ri, yo pa tèlman itilize l nan, men se plis nan esklamasyon, donk li nouvo, nou pa t genyen l ditou. E se jan m di a, se akademi an k vini avè l, paske nou konnen nou menm Ayisyen nou itilize anpil esklamasyon lè n ap pale. Hi, nou ka ekri ijan avè l. Ja, nou ka ekri janm. E ka, nou ka ekri kale, kòmsi bat, si nou ta vle pou yon sinonim. E la, nou ka ekri lame. Ma, nou ka ekri machann. Na, nou ka ekri nanm avè l. Donk, an, ang. Nou ka ekri zangi avè l. Ò, o. O, nou ka ekri, o, nou ka ekri. Ya. O, nou ka ekri zo avè l. Ò, nou ka ekri òkès avè l. On, nou ka ekri zong avè l. Ou, nou ka ekri kou avè l. Oun, nou ka ekri zoum avè l. E oun. Wi, ou, oun, nou ka ekri oungan avè l. E gen moun ki di oungan, gen ki di gangan, sa pral depann ki kote nou soti. Ou ka ekri oungan avèk oun. E, pa, nou ka ekri papa. E ra, nou ka ekri rara. Sa, nou ka ekri save, donk pou yon moun ki konn li, e, oubyen ki gen anpil lespri. Ta, nou ka ekri anreta avè l. Wi, nou konsa, jan m te di a sa se yon semi vwayèl, semi konsòn, sa vle di l ka nan kòmansman fraz, konsa tou l ka nan devan. Nou gen, si n ap di wi, nou ka di wi, konsa. Konsa li t ap di kwit, ki sa vle di kounye a l nan mitan fraz la, kwit, e va, nou ka, valè oubyen vale, wa, nou ka kite l konsa, li deja yon, wa, e watè, nou ka ekri avè l, ya, nou ka ekri yaya, ki se non, yon ti non moun, oubyen yayad, tou sa, epi za, nou ka ekri zam avè l. Donk, nou pa vle fè videyo yo twò long. Se jan m di a, se nou menm k ap di nan kòmantè yo kisa n vle, kisa, kòman n prale, e vle m ale, kisa nou vle pou, paske m pa vle videyo yo pase plis, e fè plis ke 15 minit. Donk, m deja panse m fè 15 minit lan. Donk, se la n ap rete. Epi, m swete nou abone a chanèl la, envite zanmi ki bezwen pale kreyòl, ki bezwen ekri kreyòl, ki bezwen pi alèz ak kreyòl. Gen moun ki pale l e ki pa ka ekri l. Gen moun ki pa konnen l ditou. Donk, se yon okazyon pou nou fè sa. M ap gade plizyè videyo. E m ale nan rasin bagay la, pase m al gade videyo. M wè pa gen anpil videyo ki vrèman yo montre pale kreyòl, se vre, yo montre ekspresyon, yo montre ekri, men yo pa janm montre alfabèt la. Se poutèt sa, nou kòmanse nan rasin koze a, ki se alfabèt lang kreyòl la, e m espere ke m ap reponn a bezwen nou, ki se ede nou alèz, pale, ekri, konprann lang kreyòl la. M swete nou abone a chanèl la, envite zanmi, pataje paj la pou lòt moun ka wè, pou lòt moun ka enterese, epi nou menm n a ban nou avi, e sa vle di kòmantè, e bon, e m konnen ap gen, se pa sèlman pozitif, m ap jwenn kòmantè negatif. Ou p ap pa jwenn sa paske se imen nou ye, donk n ap toujou fè yon bagay ki pa pafè. Donk, Mwen di nou a la pwochèn. Donk m espere kenbe gen posibilite fè videyo chak wikenn. E jan m di a, e m swete ke m ap reponn a bezwen nou ki se ede nou pale lang kreyòl, ekri li san fot. Mèsi tout moun e m swete wè kòmantè yo pou lòt videyo k ap vini yo. Babay.